anfas. A ou pa desann vin manje? Oh, cheri, ou konnen, fò m remèsye Bondye avan. Ou konprann? Paske, ya, pou tout sa Bondye fè pou nou, m pa ka rete m pa remèsye l. Dezan de sa, kote nou te ye e kote nou ye kounye a. Bondye leve nou. Bondye ranmase nou. Ou sonje, cheri? Pas, lè m rete m sonje sa nou te gen Ayiti nou vann pou n vin enstale isi a. Cheri, ban m di w bagay. Se pou sa k fè nou te gen yo. Nou te gen yo pou lè n antrave, lè nou gen pwoblèm. Gen moun ki pa genyen. Men nou menm, si nou genyen, se moun ki genyen ki vann. Moun ki pa genyen pa vann. Donk, e sa k fè nou te kapab jwenn pou nou vann. Nou di Bondye mèsi pou sa. Bon, ou konprann? Pou Bondye ban nou papye pou nou travay nan peyi a. Ah, cheri, nou gen miltip rezon pou nou di Bondye mèsi. Gade kòman Bondye ban nou yon pitit gason. Bondye ba w yon pitit gason vre wi, pase ou Bondye bay pitit gason. Imajine, pa panse pou tan n te fè kay marenn nan. Li mete nou deyò antestan ke l panse n pa t ap jwenn yon kote pou n rete. Epi jounen jodi a, gade sa Bondye fè. Bon, pas, m pa pral jije marenn nan, paske n te lakay li a, n pa t janm ede l peye bil. Ou konnen, Etazini, fò moun nan peye bil li. Donk, m pa jije l mal pou sa. Yo souvan di ke se yon desepsyon ki mennen yon resepsyon. Fò w pran desepsyon pou w fè resepsyon. E sa Bondye fè ki pi rèd, sa Bondye renmen fè anpil fwa, kote ou pran desepsyon an, se la menm Bondye fè w fè resepsyon an nan figi mechan yo. Ooh beni swa Letènèl! E m renmen jan Bondye leve defi nou an wi. Li leve defi nou an nan figi mechan yo. Gade, gade kòman nou beni. Nou gen ti pyès, n ap travay. E gras a Dye, mwen menm m santi sa menm. Sentespri Bondye pouse m pou m di sa. Ti pyès sa yo pa ka pran l nan men nou. Amèn! E ti pyès sa ap tounen rezidans. O non de Jezi! Ooh glwa a Dye! Ooh mèsi Senyè! Kèlkeswa jan sa ye, anwo te mèt kanpe, anba te mèt kanpe, Letènèl ap pase avèk tout moun ti pyès yo. O non de Jezi. Amèn. Mèsi Senyè. Sa vle di ke avèk Jezi nan bak nou, nou pa ka pèdi batay. Bato nou pa ka chavire. Amen. Amen. Ou santi Bondye rive sou nou, cheri? Si Bondye rive sou mwen, pas. Men Bondye fè anpil gras. Bondye fè anpil gras. Nou gen anpil rezon pou nou di Bondye mèsi. E lè m gade, m wè se yon sèl bagay m ka fè. Se bay Bondye glwa. Se bay Bondye glwa. La kanpe m louwe Bondye pou m di, se pa sa m ta ba ou sèlman, Seyè. Yo te di m p ap janm anyen, ou leve defi pou mwen. Se pa sa m ta ba ou sèlman, Seyè. Se pa sa, se pa sa m ta ba ou sèlman, Seyè. Se pa sa, se pa sa m ta ba ou sèlman, Seyè. Yo te di m p ap gen pitit, jodi a m mande padon. Se pa sa m ta ba ou sèlman, Seyè. Se pa sa, se pa sa m ta ba ou sèlman, Seyè. Se pa sa, se pa sa m ta ba ou sèlman, Seyè. Yo panse m t ap depòte, jodi a m gen ti pyès. Se pa sa m ta ba ou sèlman, Seyè. Alelouya. Kiyès moun sa? Oh, makomè. Makomè m nan, kòman w ye la? Trè byen, wi, gras a Dye, ou menm? Kot fiyèl mwen? Oh, genlè soti ta pral fè yon soti la. Wi, mwen menm ansanm avèk pas nou pral nan bank lan, nou gon bagay pou n al regle. Kote fiyèl mwen? Li nan babysit ou makomè. Oh, ou konnen jan w off sa avè m pitit mwen an ye, ou pran nou al mete l nan babysit, pouki w fè sa? Ah, makomè, lòt jou mwen menm ansanm ak pas t ap pale, nou di, m santi m nou twòp makomè, tout jounen se ou menm n ap rele. Se sa k fè Bondye mete nou sou chemen youn ak lòt wi. Sè a frè pou nou youn ka ede lòt wi. Pa janm di sa nou pa dwe dekouraje nou youn dwe ede lòt se sak fè Bondye mete nou ansanm se sak fè nou anndan legliz pou nou youn sipòte lòt pou nou youn ede lòt nou pa ka dekouraje avèk lòt pitit la se pitit pam li ye se fiyèl mwen li ye. Bon, rezon fè m pa pote l ba ou tou se paske jodi a m konnen ou te gen pou al nan repetisyon koral. Non jodi a m pa ale paske te gon reyinyon m vin pa t ka ale nan koral la se sak fè m pa t ale jodi a. Oh ok ebyen pwochèn fwa ma rele w makomè. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Paz! Men makomè m wi. Oh! renmen. Makomè! Mesye! Gad makomè m mezanmi! Gad jan makomè m bèl! Oh! Makomè Bondye beni w wi. Kòman w ye la? M trè byen makomè. Gad jan pas fre non! Madan pas pas ap mennen wi. Ebyen gras Bondye. Ah madan pas mwen fè atansyon a pas wi pou jan m wè pas sa lè pas ap loure lap adore medam yo se li yap gade wi. Ou mèt di sa fò vre wi sè mwen. Gon seri de medam lè yal legliz se pa legliz yale vre non. Se dèyè mari moun yale. Men yon sèl bagay m konnen Bondye pap kite satan antre nan fwaye m. Cheri, pa enkyete w. Yon sèl bagay m ap di w, nou mèt tande pale anpil, bri, joure, goumen, madan marye rete madan marye. Depi e madan marye w, yo deja marye deja, poze. Epi, batay la se ou k ap genyen l. Alelouya! Sè, pase n ale non makomè, m ap rele w lè m rive wi. Ebyen ok makomè. Lè m vini m a rele w pita. Ou mèt tande goumen, goumen, pale anpil, madan marye k ap genyen. Klo nan mwen pas. Wi, kèm nan menm cheri. Satan banm pase. Banm pase pran pwojè devan Bondye. Lè a rive pou m debloke. Banm pase Satan banm pase. Satan banm pase. Satan banm pase. Oh cheri, apa w te gentan fini boubo? Pas, di. Bon pas, m vin la m panse m ap jwenn w apa w te gentan ale. Monchè ou konnen m te fè yon ti sòti, donk m panse w t ap la, m pa t wè w. Cheri, e pa tout kote w prale pou w ale avèk timoun nan non. Oh! Cheri, sa w di la a? Di se baton VS mwen li ye wi. Pas, ou kite soti avèk mikwofòn sa nan menl. Oh! Ou wè mikwofòn sa? M pa ka fouti retire l nan men misye. Tout kote l ap pase l ap chante ou konnen. Pitit tig se tig. Lòt semèn la e sou chè a l prale l ap chante avè w. Bon, ou konnen, li t ap yon onè e yon plezi. Paske se tout pastè k ap preche levanjil ki ta renmen wè pitit yo fè menm wout avèk yo. Bondye gran. Wi. Pas, an palan de sa, fò n al wè marenn wi. Bon, ou konnen m tèlman okipe, legliz ap rele m agoch e adwat. Sitou, y ap rele m pou vin adore, pou vin preche. Sa yon ti jan vrèman pa fasil pou mwen. But m swete menm lè m pa ta ka ale al wè l, ou menm ou te gen dwa fè yon pase wè l, sa w panse cheri? Pas, Bondye di w pa rann mal pou mal. Pa gade sou sa marenn fè pou w di w pa pral wè l. Si nou toulède t ale l t ap pi bon pas. Donk m pap gen chans ale semèn sa a, men m swete kanmenm e disi lòt semèn m panse m ap nan zòn anba a kote l ye a, pandan ke m ap preche leswa lajounen, m kapab fè yon fòlòp epi m al wè l. Ou konprann? O, cheri, a pa pa gen anyen prepare la a? Ou pas. Jodi a e jedi l ye wi. Jodi a e jou pa w wi. Kisa? Jou pa m? E jou pa w pou fè manje wi. Woy, Bondye, bon cheri, m panse pandan w la w t ap tou prepare yon bagay pou nou manje wi. Ou pa bezwen fatige w cheri, m ap degaje m nan m fè yon bagay pou ou. M konnen sa w konnen w pi bon pase m nan bagay yo. Di manje deja? Wi, m te ba miche yon bagay wi. Ok. Humm makomè se mwen kap di w. M te toujou tande ap pale de Etazini. Ebyen se lè m vin isi m konn sa k rele Etazini an. Tranbleman de tè 12 janvye a te pran m isit kay sè m nan. Bondye sove nou non Bondye sove pèp ou a non. Gade. Sadly, now indications that people Gade jan kay yo kraze. Mezanmi Bondye sove pèp ayisyen Bondye sove pèp ayisyen oh Jezi Jezi Mezanmi Reno tap pale m sa men sa Reno tap pale m nan Reno fè revelasyon an Mesye gade moun ki mouri gade moun yap prale mete deyò mezanmi kote Reno woy rele Reno pou mwen rele m telefòn nan rele Reno pou mwen. Ou konn sa k te pi dwòl la? Te gen yon mesye ki rele Jim. Li te toujou ap pran lajan nan men mesye a. Li di mesye a l ap fè l gon relasyon avè m. Mwen menm wi sè pa m. Mesye a te toujou byen nice avè m. Wi, moun yo bèl mesye. Moun yo bèl, yo klere. Ebyen gras Bondye frè mwen. Lè w gen Jezi nan lavi w, Ou pa bèl deyò sèlman non, ou bèl anndan tou wi frè m. Se konsa si nou te gen Jezi nan lavi nou, nou pa t ap bèl deyò sèlman, nou t ap bèl anndan tou. Paske pa bliye, Bondye te voye sèl grenn pitit gason l nan vin mouri sur le bois du calvaire pou l te ka ba nou lavi. La. Men mesye ooh Jezi jèn jan anpil wi. Jezi ka konnen pou l kreye 2 bèl ti fanm sa yo. Misye jèn jan anpil wi. Pa nèg ki gen blag nan kòl la pou 5 kòb non cheri ann ale ann ale pran telefòn nan mwen gèl ann ale mete sa yo la ann ale m vini nan bagay ann ale cheri. Sa k pi dwòl, mesye a te toujou la pou l rann nou sèvis. Li te toujou montre m li byen nice avè m. Aprè 12 janvye a, mesye a di m pou l mennen m al achte yon calling card pou m rele mari m. Frè m. Ou konnen ke m renmen w anpil. Mwen menm tou m renmen w frè mwen. Gade m nèke rele w m di w m bezwen achte yon calling card ou mennen m al achte l. Son lòt chan nou fè ti. M pa konprann ou. Ebyen sa l ye la? Se satan k ap manifeste nan ou Fredjine. Makomè fò aprann padone. Si Jezikri ki Jezikri li te padone l. Men ou menm fòk ou ka padone l paske se sè w li ye. Li pa konn sa l ap fè a. Si l te konn sa l t ap fè a, li pa t ap fè l. Fò w padone l wi. Fò w ka padone l. Sè m padone l wi, men gon seri de bagay se imilyasyon yo ye, desepsyon yo ye nan lavi w. Ou wè sè pa m nan, si m pa t padone l, menm mesye sa a te pran li zonbifye l. Se mwen menm ki t al chèche kote l ye. Mwen deklare libere o non de Jezi sa ton pèdi batay sa ton pèdi batay sa ton pèdi batay ou pèdi batay ou pèdi batay. Ou menm ki mechan konsa Frèdjine, se sa w fè sè m nan, se sa w fè Magda Frèdjine. Kisa m fè l kisa m fè l bann vòlè kisa m fè l. Ou fè labi, ou fè tifi a abi, ou fè l pase mizè, ou zonbifye l, ou maltrete l, ou fè l tout sa w kapab. Lè a rive pou l delivre. O non de Jezi. Li libere. Magda ale. Non, m pa prale. M pa prale. O non de Jezi. M pa prale. O non de Jezi. Tande, ban m kòmande. O non de Jezi. Madame, ban m kòmande. O non de Jezi. M pa prale. O non de Jezi. M pa prale. O non de Jezi. M pa prale. O non de Jezi, m prale. Se pa pou levanjil. Se nan prizon m ap dòmi. Ke la verite. Se pou l'amour de l'évangile. Se nan prizon m ap dòmi. Ou fè ti la tout ou fè tounen zonbi. Ou maltrete l. O non de banm kòmande. O non de Jezi. Banm kòmande. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Ale tenten nou fè sa m dakò. O non de Jezi. Ala bagay nou an. Nou deyò. Sa m dakò. O non de Jezi. O non de Jezi. Sa m dakò avè l la deja. Ou pèdi batay. M fè l. Ou pèdi batay. M pa ka fè anyen m fè l. Mechan. Bann moun sal. M fè l deja. Sa m dakò m fè l deja. Bann moun satan. Soti lakay nou an. Ann deyò. Ou pèdi batay. Ou pèdi batay. Satan ou pèdi batay. Kounye a kot sè w la? Kote l ye? Humm mwen ko menm konnen. Se lè m sot akouche lopital Pas ap di m sè m nan kite kay la wi. M tèlman sezi, m tonbe rele Magda, Magda pa janm pikòp telefòn li. Tou dènyèman yon kouzin mwen di m li wè manmzèl Kanada. M mande se Kanada manmzèl move kounya. Li di m lè manmzèl ap byen vire, dayè jan l wè manmzèl la, l pa menm kwè manmzèl se moun ki gen Bondye nan lavi l. Ebyen m ap manmzèl pa t konvèti vre. Se yon moun ki t ap pase tèt li nan rizib, li panse e Bondye li t ap pase nan rizib, poutan se li menm li t ap pase tèt li nan rizib. Ebyen, makomè an nan men nou lè ap mache sou mwen, pou m pa anreta. Pa sa ap tann mwen. Pas! Manje a pare wi cheri. Oh! Zanmi. Ay. Oh wow! Bon cheri pou dat map di w manje a pare. Bon m pat tande non boo. Wap kite gaz fin anpare w. Mwen m konnen w sansib pou mwen, gaz pap fin anpare m. Li la kanmenm. Gen pa jwenn ditou. M di Bondye mèsi. Chita la di, chita la. Ok. Ok. La ti, fò nou priye avan. Fò nou priye di prese. Li pa ka ret tann konnen. Ann remèsye Bondye pou sa Bondye fè pou nou. Pou nou ka manje. Sen Se Pè adorab an Jezikri, nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou privilèj ou akòde nou, Seyè, dèske w pèmèt ke moman sa rive, ke nou pral pran yon bagay pou nou manje. Se ou menm ki ban nou manje a. Seyè, mèsi dèske ou fè sa pou nou. E nan moman sa, sila yo ki pa genyen, n ap mande w mete nan men yo. Paske se nan moman sa, se pa sèl nou menm ki grangou, gen lòt ki grangou tou. Nou menm nou gen chans nou jwenn, men gen ki pa jwenn. Nou mande w ba yo, Senyè, konsa pou yo kapab jwenn pou yo manje. E kay sa a, pèmèt ke l pa janm manke manje. Pèmèt ke nou toujou kapab jwenn manje pou nou manje, Senyè. Papa, fè sa pou nou. Nou konte sou ou, nan non Jezi, ki vi, ki rèy o syèk dè syèk. Amen. Amen. An nou manje, cheri. Mèsi, Senyè. Mèsi anpil, wi. Oh! Sa pa sè Gèda? Ki moun ou ye? M pa sonje l non. Oh, sè Gèda ou bliye frè Edi? Frè Edi wi. Frè Edi? Kiyès ki frè Edi a? Oh, sa pa pitit gason m nan? Retire men w sou pitit mwen. Gade gwosè pitit gason m, ou menm refize m pou m wè pitit gason m, ou pran pitit mwen ou bay Renone. Gade ou konn sa k pase frè Edi? Kòm Bondye te kòmanse mete m transparan, l ap kontinye mete m transparan. Fè kòmsi w pa wè m tande. On moun fou k te konn mache legliz la wi makomè. Mwen frè Edi k moun fou a, ou wè pitit sa a, ou pran, ou ba Reno a, ou menm Gèda, w ap peye l. Ou wè pou pitit gason m sa a, voye lougarou gwo midi pou ou. Ebyen ou vle m di w on ti bagay frè pa m? Bondye m ap sèvi a, l ap ban m pouvwa, m ap kase zèl ou dyab. Ann ale makomè. Oh, Pas, madan Pas, kòman nou ye? Nou trè byen wi ak Jezi. Dakò, dakò, dakò. Mezanmi, an deranje. Chita non. Dakò. Oh! Merci Seigneur, merci Seigneur, béni soit l'Éternel mon Egzèse menm yon konba, men pa batay. Seyè mèsi dèske ou pèmèt ke nou antre nan kay sa. Nou mande w Seyè beni mezon an e beni chak moun ki nan mezon an o non de Jezi. Amen. Wi. Bon, sè Melissa, bon jodi apremidi mwen di mwa epi m pa wè w legliz la, sa k fè sa? Pas, jodi a m pa santi kò m menm menm menm, tout kò m ap fè m mal. Yèswa m pa janm dòmi, sitèlman m ap batay avèk movèzespri. Ou konnen, youn nan bagay ki pase, lè w fèk konvèti, e toujou gen sa. E dyab la move. Sitou lè w se moun ki te gen fanmi w e ki t ap sèvi dyab, ou konprann, e pafwa gen dyab ki reklame w, ou pa menm konnen menm si dyab la reklame w. Donk, lè ènmi an vin wè ke ou kite l, ou vire do ba li, ou vin aksepte Jezi kòm Senyè e Sovè pèsonèl ou, se tout dyab sa yo vin fache, tout movèzespri sa yo vin fache, sa vle di w ap gen anpil pèsekisyon. E fòk mwen di w sa, se kòmsi m, alò, lesyèl te gentan ban nou yon apèsi, paske madanm mwen di m li te fè yon revelasyon pou nou. Wi, wi, m t ap di pas sa. Mwen wè w gen anpil pèsekisyon, sè. Ou bezwen anpil priyè. Madan Pas, se ou k pou ede m priye. Ni ou ni Pas pou nou ede m priye, nou konnen m pa gen fanmi. Se nou k zanmi nou. Men an menm tan tou, ou gen anpil efò pou fè. Paske si n ap priye pou ou, ou menm fò w pèsevere. Paske si dyab la remake ou fin konvèti, ou aksepte Jezi, epi kounye a menm ou pa al legliz, epi ou rete, se lege ou ba li. Ou ba l plis chans pou l monte sou ou. Èske w konn sa m di w? Fò w sa l vle. Lè w konvèti, ou fèt pou w pèsevere. Ou konprann? Ou antre nan aktivite, ou pèsevere, ou nan etid, ou nan revèy. Ou konprann sa m ap di w la? Ou nan tout aktivite legliz la. Paz, m pa konn sa k pase m. A chak fwa m leve pou m al nan aktivite nan legliz lan, m gon bagay ki mare m. M konnen nan lemond, pandan w te nan lemond, te gen anpil talan. Èske w konprann sa m ap di w la? M konnen w ka chante. Donk talan sa yo, Letènèl bezwen yo. Se Letènèl ki bay yo. Letènèl bezwen yo pou vin legliz la kounye a pou chante la gloire de Dieu. E m konnen lè w ap chante avèk Sentespri Bondye anndan w, anpil moun ap santi prezans Bondye avèk talan w. Amen. Paz, m gen talan vre wi. M te konn itilize talan sa nan mond lan. Kounye a m vle itilize talan an pou m fè Bondye plezi. Ou wè lè w gen lavi Zoe nan ou menm, ou pa sipoze yon pye anndan yon pye deyò non, ou met toulè de pye w anndan. Malpas, m ap goumen anpil pou m sèvi Bondye, pou m pa on pye deyò, on pye anndan. Ebyen, cheri. An nou priye pou sè a pou n ale. M konnen sa, m konnen ou konnen tou ba, sòti san m pa vle. Alelouya, alelouya. Ann kenbe men ansanm pou nou priye. Sè m. Amen. Aji tanp Bondye a. Ok, papa. Senyè, anyen m pa ka ba ou. Sèl yon kè ki bouke soufri, e san ou mwen pa ka geri, mizè mwen devan ou. Amen, amen. Pran mwen jan ou wè m la. San fòs e san soutyen, jan ou wè m la, jan ou wè m la, o Jezi gran. Sa ki fout mennen m isi? Bon, manbo Toulemen, pitit gason an gen anpil pwoblèm. Pa fout rele m manbo Toulemen! M pa fout wè se grann Bridget ki la. Manbo Toulemen se chwal lan. Eskize m grann Bridget, m pa t konn si se ou ki la. Bon, pitit gason an gen anpil pwoblèm. Oh, ou gen pwoblèm? An tchou an? Epi w vin nan bitasyon an? Sa w te vòlè deja a pa ase? Ou tounen ankò? Ou fout bezwen manje plis lajan lanmò? Ou fout dwe bitasyon an, dwe ginen yo, ou pa janm fout fè anyen pou yo, epi w tounen ankò? Grann Bridget, ou pa bezwen pale. Ou gen rezon. Ginen an fè anpil pou mwen. Si se pa t Ginen an, m pa t ap kote m te ye la. Paske peche latè te vle detwi m. Men fò m te konnen, se nou menm ki te ban m premye vè dlo a lè m te swaf, pou m te tounen pou m vin remèsye nou. Konn sa m renmen avè w? Non sèlman ti bèk ou dous. Non sèlman ti bèk ou dous. Ou gen konfyans nan ginen w yo. Kiyès k ap anmède w la menm? Grann Bridget, gon keksyon de madan pastè ki rann lavi m enposib. Te kwè nou vin ap fon an afè avèk moun pwotestan sa yo. Tout lajounen son jen, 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 jen. Chak lè mwen mwen kriye afè mwen son jen, jen. E nonm sa kanpe ankò e fout dèyè pwoje kite m take business mwen. Grann Bridget, madan pastè derespekte m. Li manke m dega pou pwòp pitit mwen. M konnen pa gon pwoblèm ki pa gen solisyon. Espesyalman lè w antò. Lè w antò, w ap nonmen non Jezi, pwoblèm w ap ba tèt ou paske w deja antò. Malengren konsa w tande. Nou pral mete dife. Nan tchou a madan pastè. Nan tchou a madan pastè. Madan pastè, jenn gason vin met dife nan tchou a. Ki bò nou pral met dife? Nou pral mete dife nan tchou a madan pastè. Madan pastè dife nan tchou a! Madan pastè dife a nan tchou a. Dife a nan tchou a madan pastè. G. G. Leve non cheri pral lekòl. M pa ka, m pa santi bon. Ou pa santi w byen? Sa w genyen? Apa l gen lafyèv? Yon lafyèv cho sou pitit la. Kisa k ba l lafyèv sa Bondye? Li twò fè w mal? Lè m peze l konsa l fè w mal? Oh Bondye! Oh, sè Melissa. Pas, kòman w ye? Sa k genyen sè Melissa? Pa m tande frè Paul di m konsa w ap pede kriye tout lajounen, tout lannuit. Poukisa? Non, men mezanmi eksplike m poukisa? Sa w ap pede kriye a? Hein? Sa k pase? Sa k pase? Sa k genyen menm? Pas, m gen anpil pwoblèm. Ki pwoblèm konsa? Pale avè m, pale a pastè, pale a pastè, pale a pastè, eksplike m. E frè w mwen ye, se pastè w mwen ye, eksplike m. Ou konnen pas, m nan peyi a, m pa gen papye. Tou dènyèman la m al kay avoka a, li fè m konnen m te sipoze degaje m marye pou m te met tèt mwen legal. E mwen menm m pa t wè mwen menm ki pral fè yon fo maryaj. E sè Melissa ban m di w yon bagay. Pa gen anyen ki enposib ak Bondye. Ok syèl la ak tè a bib la di sa sòm 24 la a letènèl la tè e se kèl ranfèm tout sak sou latè pou Bondye e dabò youn nan bagay map di w map fè w konprann wè nan peyi sa se sèlman endyen yo ki pat imigran pa gon moun ankò ki nan peyi sa e pat imigran l te ye se swa gran papa l grann grann ni gran grann ni te vin nan peyi a de fason ilegal ok donk lefètke w nan peyi sa depi Bondye vle w rete wap rete la. Bondye pa konn kòmanse ak moun pou l lage l nan wout. Si Bondye te ka pran w nan peyi Dayiti, li mennen w vin la, sa vle di Bondye gen yon plan pou ou. M pa kwè Letènèl ap kite w depòte. Bondye gen yon plan pou ou. Ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen pè. Bondye ap pran swen w. E Bondye konnen fòk ou legal nan peyi a, l ap fè w legal. Ou pa bezwen al fè oken fo maryaj. Ou konprann sa m ap di w la? Pou al fòse mare tèt ou ak yon moun ke w pa menm renmen, se pou enterè. Ou pa bezwen fè sa. Bondye fidèl! Bondye reyèl, li kapab. Men pas, imigrasyon nan tout lari, y ap ranmase moun, y ap fè yo pase. M santi m pè. M ap di w yon bagay, nan Sòm 34, vèsè 8, la parole de Dieu di konsa, L'ange de l'Eternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. So sa vle di ke imigrasyon te mèt nan lari a, maten, midi e swa, 7 jou sur 7, 24 è sur 24. Ou wè pitit Bondye yo? Pitit Bondye, moun k ap sèvi Bondye yo. Ok? Bondye ap pwoteje yo. Sa vle di imigrasyon gen dwa, ofisye a gen dwa rive sou ou la menm wè w menm. Ban m di w sa k te pase. Ou konnen m te vin nan peyi sa a, m pa t gen papye. M pa t gen papye. Yon jou, pandan ke m ap sot travay, epi m te jwenn yon ti djòb cash money. Ok? M te jwenn yon ti djòb cash money. Kounye a, mwen sot travay, epi m ap kouri machin nan sou Anèl Ifav. M desann Oakland Park. Men m pa t konnen si nan Oakland Park la, imigrasyon t ap fè fouy. Imigrasyon t ap bwote moun ki pa gen papye pou mete yo nan yon bis pou al lage yo nan prizon. O o! Lè m rive, epi imigrasyon ap fè moun fè sa. Ofisye imigrasyon yo. Kounye a, chak machin yo rale, yo rale machin lan, epi y ap bwote moun. Y ap mete moun, depi yo tcheke w, yo wè ke w pa gen papye, epi yo fè w monte bis la, sa vle di ke yo pral mete w nan prizon pou yo depòte w. Pandan mwen menm m desann, epi machin m te ladann nan, ap pral jwenn mesye yo, epi gen de twa machin ki devan m nan, gen youn ki devan nèt, epi ki etèn, machin nan an pàn. Machin nan pa ka fè, pa ka avanse. Letènèl wi fè l an pàn. Letènèl ki bezwen delivre m wi. Letènèl fè l an pàn. Kounye a, pandan machin sa kanpe, li pa ka mach, mèt li ap chache stat li, li pa ka stat li. Kounye a vin gon blokis nan lari a, tout machin ki deyò t ap sonnen pwen, pwen, pwen. Ofisye imigrasyon kounye a li menm ki t ap tcheke moun nan, li santi machin t ap sonnen, kounye a li tonbe fè moun yo fè konsa. Li te fè moun yo fè yon lòt wout, fè yon lòt wout. Kounye a nan moun l ap fè yo fè lòt jan, m tou fè wout la tou. Se lè m rive lakay mwen, yo di m konsa, imigrasyon t ap bwote moun nan Oakland Park la, kote m sot pase. Mwen di yo se Oakland Park la m sot pase. M di yo sa m wè la se imigrasyon k ap bwote moun. Yo di m wi, se imigrasyon k ap bwote moun. E se sa m reyalize ke moun k ap sèvi Bondye, Bondye ap fè yon fason kanmenm pou l pwoteje w. Alelouya, beni swa Letènèl. E sa ke lè w sot nan lari a, se pou w kanpe pou w di, Seyè, rann mwen envizib, rann mwen envensib, rann mwen envilnerab. Epi lè w soti, ou soti a Sòm 91 ou. Ou konprann Sòm 91 lan, se pou w li. Li Sòm 91 la avan w soti. Ou konprann? Ou gen Sòm 91, ou gen Sòm 27, epi Sòm pou pèsekisyon an, Sòm 35. Twa sòm. Lè w leve le maten. Sòm 35, Sòm 27, Sòm 91. Epi depi w gen twa sòm sa nan lestomak ou, M mèt pran lari a. M mèt pran lari a. Pran. Oh, pas. Marenn, pouki se mwen tout bagay sa yo ap pase? Pandan w ap esplike m sa, m santi m gon soulajman. Men yè swa, m gon kouzin m ki rele m ki fè m konnen matant mwen, matant mwen ki leve m, li kouche lopital jeneral. E m pa kwè l ap sove. Zanmi sa, lè m byen gade, se nan eprèv moun ap pase w vrèman. Ak yon bèl fi tankou w, ou konprann? E ou te gen dwa nan lari ap fè nenpòt bagay. Ou konprann? Yon bèl fi tankou w, nenpòt lajan w bezwen, nenpòt sa w bezwen regle, ou ka regle l. Donk, Bondye bezwen gade èske ou konvèti tout bon. Paske gen anpil jèn fi, lè w tande yo di yo konvèti, moun nan gade sou bote l, sou bèlte l, sou kò li. Paske si w pa konvèti tout bon, lè w fin aksepte Jezi epi w vin wè ou pran nan pwoblèm, w ap fè tankou pèp Izrayèl la ki te di Moyiz, O, Moyiz, kòmsi ann Ejip pa gen simetyè, pa gen kote pou antere nou, ki fè w kite se la n vin mouri. Lè sa a, yo te wè lame ejipsyèn nan t ap vin dèyè yo, epi Lamè Wouj devan yo, men yo pa konnen si Bondye konn fè wout kote pa gen wout. Sètadi, lè Bondye kòmanse avè w, l p ap kite w nan wout. Bondye ap fè wout kote pa gen wout. Gen kote w ap rive, w ap wè pou ou menm pa gen wout. Pa gen kote vre pou pase. Epi pou Bondye, pou Bondye, sa pa anyen non. Bondye pral fè wout wi. Yo pa t wè okenn kote pou yo pase. Yo panse Letènèl pa t gen pouvwa pou l defann lamè a. Epi Bondye parèt, li di Moyiz, sa w gen nan men w? Moyiz di, yon baton. Epi l di, lonje baton an sou lanmè a. E m santi se konsa sa pral fèt pou w la. Pandan w nan mitan tout pwoblèm sa yo, Bondye pral ouvri yon pòt. Bondye pral fann lanmè wouj la. Epi l ap mete w devan. Ou konnen, lè a rive fò m ale, donk ban m fè yon ti priyè avèk ou. Pas, a chak fwa ou menm a madanm ou vin la, nou fè m gon fòs. Nou fè m santi Jezi a nan tout nanm mwen. Mèsi anpil wi pou vizit la. Beni non Letènèl, mèsi Seyè pou lane sa, m apresye sa e mèsi dèske w konprann sa. Se devwa nou pou nou la pou ou, n ap toujou la pou ou. Paske w konnen e ou bebe toujou nan levanjil, donk ou bezwen sipò, ou bezwen ankadreman. E se travay mwen antanke pastè pou ke nou prezan pou m ede w. Ou konprann? Lè a rive, fò m ale, donk m oblije ale. E m ap fè yon ti priyè pou ou, paske konnen fò m beni mezon an, o non de Jezi. Papa, nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi dèske w te pèmèt ke nou te rantre nan mezon sa a, nou pral deplase. Nou mande ke lèzanj de Dye kapab rete nan mezon an, ke lespri de pè renye nan mezon an, o non de Jezi. Nou deklare move rèv, nou chase l. Espri k ap vin goumen ak moun nan dòmi, nou deklare yo anatèm o non de Jezi. O non de Jezi, nou mete tout movèzespri deyò nan kay sa a e ke lapè renye nan kay la, renye nan lavi sè Melissa, dèzaprezan jiska letènite. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye ankouraje w, ok? Amen. Ke nou fè pa gen pwoblèm, Bondye beni w. Mèsi anpil, Pas. Sè Claudia, kòman w ye? M pa pi mal non. Ou te vin wè sè Melissa? Wi, m te pase kay Melissa, m te vin fè yon ti priyè avè l. Dakò. Dakò, mèsi. Pa gen pwoblèm. Sè Claudia, kòman w ye? Kòman w ye? Antre non, antre non. Ok, manman. Kòman w ye, sè Melissa? M la wi, ou menm? Se pa ti bèl ou bèl, ou fyè Oh, ou menm tou wi. Fon ti chita non, m ap vini. M pral fè yon itilize twalèt la, ok? Ebyen ok, m ap tann ou manman, m ap tann ou, ale non. Ok. Ou toujou avèk doulè a papi? Oh Jezi paso. Jay, kòman w ye papa? Oh, toujou ap soufri? Fyèv la fon ti tonbe sou li pas men doulè a toujou ti lage li. Cheri, doktè sa pa yon bon doktè non. Pou doktè a di m ke tout tès li fè pou Jay, li pa wè Jay gen anyen. Sa konn rive wi pas. Pafwa al kay yon doktè, doktè a di w li pa wè anyen, e sa k fè nou sipoze al wè yon lòt doktè avè l. Bon, youn nan bagay m konnen, Bondye nan pa ban m manti. Doktè sa m ap kwè nan li. Doktè ki nan syèl la. Humm ebyen pas se pi gwo doktè nou genyen wi. Ebyen, si lòt doktè a pa wè anyen pou Jay, Ann al kote doktè ki nan syèl la. Ebyen papa se priye n ka priye w pas ann koube n byen ba devan Bondye. Ebyen ok. Nou pral lapriyè avè l. Alelouya. Oh Seigneur. Le cri de mon âme s'élève vers toi, elle te réclame, Jésus pour son roi. Ton joug est facile, ton fardeau léger. Sur mon cœur docile règne, ô bon berger. Papa nou ki nan syèl la, Dye Toupwisan, Dye de gras, de mizèrikòd, Dye de konpasyon. Nan moman sa a, Seyè, nou mande w padon pou peche nou yo, padon pou fot nou yo, padon pou inikite nou yo. Seyè, nan moman sa a, nan minit sa a, nan lè sa a, nou leve devan w, Seyè, pitit gason nou, Dji. Seyè, men Dji devan w, li malad. L al kay doktè avè l, doktè di l pa wè anyen l genyen, e tandiske l ap soufri. Pè de glwa, m mande w tanpri nan gras ou, nan konpasyon w, ou menm ki konn opere san kouto, ou menm ki konn fè mirak, mwen konnen pa gen anyen ki ka kanpe devan w. Senyè, m mande w fè l gras pou nou. Nou konte sou ou e nou konnen w p ap ban nou manti. Nou di w mèsi davans. Paske ou pral geri Dji pou nou. O non de Jezi nou priye w. Amèn. Alelouya. An nou ke beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. An nou ke mèsi Seyè. Mèsi Seyè. An nou di mèsi davans Seyè. Mèsi davans Seyè. An nou di sa ankò mèsi davans Seyè. Mèsi davans Seyè. E mwen mwen kwè. Cheri si w kwè ke Bondye ap geri Dji. An nou di mèsi davans Seyè ankò. Mèsi davans Seyè. Mèsi davans Seyè. Mèsi davans Seyè. Beni swa Letènèl. Beni. Yeah Edson man, sa vle di janm diw la se konsa man, sa k rive ou konnen ke madan pastè se youn nan fanm ke m te pi renmen nan legliz la an Ayiti. Malchans pou li, li vin pati pa bò isi, epi m ap rann li de sèvis, epi vin arive tchatchal. Bon, madan pastè vin arive ansent, sa k pral derespekte m nan, li pran timoun nan l ba Renold. Non monchè, m kwè m te zanmi a Reno. Madan fè, Edson, se yon bagay ou pa konprann. Sa madan pastè fè la a, misye, manmzèl pran eskanp figi m tankou l pase labou ladan l. Fòk mwen ba madan pastè yon repons avèk sa l fè a. Non, Edson, ou konn sa k pase? Pa gen kesyon de frè Eddy. Kounye a se Eddy. Sa fè m rele w la mwen menm. M gentan met pye m deyò. Yon sèl bagay m ap chache, m ap chache yon ti chofway. M ta renmen bagay yo byen chofe, byen fwape, paske mwen menm, m pa vle gen ratman nan madan pastè, paske madan pastè, fò l jwenn yon repons. Li menm a tout Reno. E fòk madan pastè kite a Reno. Mwen menm ki di sa, mwen menm, mwen menm, nèg Jeremi. Wi, mwen menm di nèg Jeremi. Fò madan pastè kite a Reno kantmenm. Paske radiye sa, derespektan sa, m pa pran nan men madan pastè. Non monchè, pa gen mans konsa. Si w ka ede m, Edson, ou ede m. Si w pa ka ede m, pa pèdi tan m tou. Hoo, sa w pa konprann atis. Sa k gen an Ayiti a gen isit tou. Oh! Ou pa bezwen m ede w non, ou ka fè sa pou kò w. Ou wè li trè fasil pou fè laplikasyon an. Men la, men la. E depi w rive lòt bò, di se pastè Reno ki refere w, y ap ba w djòb la. Paske m deja pale avèk manadjè a lòt bò a. Ou konprann? E ou pa bezwen gen okenn pwoblèm pou sa, ou pa bezwen gen okenn dout. E anplis, e chèk sa a w ap gade la, m te pale avèk komite legliz la. E lè m pale yo, m te rantre nan sansiblite yo, sansibilize yo, epi yo remèt mwen chèk sa a. Donk, menm lè li pa gwo, li pa anpil, donk ou ka fè kèk bagay ke w bezwen fè ansanm avèk li. Ou konprann sa m ap di w? Paske legliz la se yon famiy li ye. Se pa sèlman preche w pou al nan syèl, men si w gen yon pwoblèm tou, w ap bay dim ou, w ap bay ofrann legliz la. Donk, an retou, si w gen yon pwoblèm, fòk legliz la kapab ede w. Donk, ou jan w wè bagay la, nou pa yon gwo asanble, nou pa gen anpil moun. Men le peu ke nou kapab fè, nou fè yon bagay. Ou konprann? W a pran l, w a peye sa pou peye avè l. Kòm mwen konnen ou gen matant ou ki malad, donk w a fè yon transfè voye ba li. Beni swa Letènèl. Oh, pas, Men bil yo fin rive sou mwen la, m pa t konn kijan m pral peye bil mwen non. Ebyen, se konsa wi. E se konsa Bondye aji. Se konsa Letènèl aji. Donk, lè w pa panse a, se lè sa a l ap entèveni. Ou konprann? Li aji a la dènyè minit, a la dènyè segonn. C'est le Dieu de la dernière seconde. Donk, gen anpil moun, jan ke m di w, legliz ki meprize yo. E se sa k fè anpil moun tonbe nan peche. Anpil moun fè kèk bagay ki pa bon. Gen kèk moun lè fè bagay la pa bon an, se pa fè l ta fè l. Se pa ankouraje l ankouraje moun al peche. Men si legliz yo te pran responsabilite yo, lè manm yo gen yon pwoblèm, epi yo te rantre, yo konprann manm lan, yo sansibilize yo pou yo, yo ede manm lan, donk gen bagay ki rive l ki pa t ap rive. Donk piske nou fè yon jès, w ap wè legliz la fè yon jès, e sa ap montre w konprann ke w nan yon fanmi tout bon. Se pa yon fanmi sèlman k ap vin kriye beni swa Letènèl, alelouya, epi lè w gen yon pwoblèm, yo pa menm rele w menm, yo pa menm wè w. Donk, swete ke w konprann sa, epi ke Bondye ede w avèk sa w jwenn la. Ok? Glwa a Dye. Mèsi anpil pas. Bondye beni w. Bye. Fò m mete w deyò. Ok. Oh! Ebyen, mèsi. Pa gen pwoblèm, Bondye beni w. Mwen gade istwa pase avèk fi sa. Depi janm te wè sè sa, m wè sè sa te gen yon je pou pastè a. Epi pa bliye salye madanm ou pou mwen non. M ap fè sa. Se son moun m apresye amò. Ok, ok. Ok. M pap bliye fè sa. Ok, mèsi pas, mèsi. Pa gen pwoblèm. Ok, bye bye. Jezi. Oh, makomè pa. Kòman w ye bébé? Trè byen. Avèk Jezi nou menm n ap gade sè pa m. Kòman pitit gason m nan ye? A pa touche la sè mwen. Pandan ka doktè avè l la? Bon, makomè m ale wi. Yo fè tout egzamen k genyen pou li. Yo ba l yon medikaman, e kòmsi ti medikaman pa fè anyen pou ti pitit la. Oh waw, kilè ou gen pou retounen avèk li ankò? Yo di nou nan 3 jou lè l fin pran medikaman yo. Oh waw. Ay yo tris wi mezanmi. Ebyen. Ay boo. Ale yo feel honey. Sè mwen lage sa nan men Bondye makòm. You don't feel good honey? Did you eat? Ah, kòlè wa. Mwen pou di w chita makòm. Oh, m ap gade kay la, m ap gade. Oh, mezanmi makomè. Sa sa yo ye? M al kay yon moun m wè yo, m vin la m wè yo la ankò. Oh, makomè pa konn m bliye pale de sa. De sa avè w wi. Makomè pwodui sa rele The Wonder. Yon seasoning. Li bon pou tout maladi. Li bon pou sik, tansyon, kolestewòl, menm pou kansè l bon makomè. Depi w gen jèm maladi a nan ou, y ap tiye l. E makomè ou pa janm pale m de bagay sa yo. Sa k fè manje w toujou bon konsa? Bon ban m di w yon bagay, ou wè lè w gen yon grip, ou pran 3 ti kiyè sèlman. 3 ti kiyè, maten, midi, swa makomè. Epi ba w somèy. Bon makomè kote w achte yo? Ebyen makomè ban m ba w nimewo telefòn dam nan w ap rele l. Gen gwo galon an, gen ti galon an. Gwo galon an e yo pa chè. Konbyen kòb li vann yo ou konnen? Makomè mwen m achte yon gwo galon, gwo galon m achte l pou 25 dola. Ti boutèy sa yo vann 5 dola makomè. Mwen m ap pran gwo galon pou mwen, m ap pran ti boutèy a pou yo. Ou wè sa a, sa a se sa ki pike a, sa a pa pike. Kòman ou di l rele? Dam nan rele Roseline Latus makomè. Ok. Nimewo telefòn li 561 Ok. 502 40 74. Oh, sa m panse m pale de sa avè w wi. Janm di m sa makomè. Ah, lè w mete l manje se koupe dwèt vre wi. Mwen renmen. Non, m wè kòman manje w yo bon. M wè kòman manje w yo bon. Oh, makomè ap fè m ri. Hey, bon, makomè, ann mete yon ti kal an priyè. Kote Maropòt? Bon, li pa nan la, li pa ka chita makomè pa m. Li nan lari. Makomè, èske w konnen pas avèk sè Melissa ansanm? Oh makomè, bouch ou ka tranble lè w ap di sa, sè pa m. Bagay serye makomè. Sa m ap di w la, e bagay m wè a de zye pa m, yè m wè pastè ap fè lanmou ak sè Melissa ansanm wi. Ou wè pastè ap fè lanmou a sè Melissa. Ala pas, ou pa janm wè lè sè Melissa al legliz la, kòman sè Melissa konn abiye? Met ti bagay pou ti tete l parèt anlè, ti bout rad sou li, li chita dwèt devan chè. Ou pa janm swiv sa, ou pa janm wè sa? Men sè mwen, pou ta ka gon ti pitit k ap soufri konsa la, epi pou Bondye ta kite yon bagay konsa rive pas? Non, m pa kwè. Oh! Men non. Pa bliye m di w sa. Pase ansanm avèk sè Melissa. E si w vle w ka kenbe yo. Non sè m, m pa ka kwè bagay sa w di m nan la. Ou gade yon doulè m santi. Wi. Oh! Bondye beni w, ok sè m nan. M ale se sa m te vin di w m ale. Bondye beni w sè m. Ok sè m. Oh pitit, konvèti ou wè m konvèti an se pi bon bagay m te ka fè. Wi! Ah afè sèvi Bondye a zanmi m son lòt bagay. Lè w wè w konvèti, ou vin gen yon nouvo fanmi. Bon, bon mwen k ap esplike w, ou wè madan pastè an ak tout pastè an, depi w wè yo pa wè m legliz la pitit, fòk yo pase lakay mwen kanmenm pou yo vin konnen sa k fè yo pa wè m. M pa kache di w sa, ou wè, fò w fè menm chemen ansanm avè m. Paske se zanmi m ou ye, m ta renmen wè tout bagay bon pou ou. Wi, ou pa wè Sendy? Yeah! E gade sa k rive Sendy. Si manmzèl te konvèti, ou panse l t ap pase tout mizè sa yo? Mwen men depi nou, ah, nou fè anpil bagay deyò a wi. Afè al nan club tout tan, tout tan se lundi n ap soti, lundi a vendredi nou pral nan club. Bagay sa yo pa fè anyen pou nou. Yo pa fè anyen pou nou. Mwen renmen depi lè sa ou wè m pran desizyon sa pou m sèvi Bondye. Wi, ou pa wè, ou pa wè Roger, Roger ale, li kite m. Li kite m pou kont mwen. Paske m deside pran pran chemen an. Men m konnen m pa gen anyen m ap regrèt paske Bondye gran. M konnen l pap kite m pou kont mwen. E l ban m yon fanmi ke ki la ansanm avè m tout tan, ki pa lage m. E sak fè m ta renmen w fè menm chemen an. Ah pitit. Gade m ap envite w legliz lan vini wi pou w ka vin wè sa m ap di w lan. Ok. Anben ok. Kòm nou dizon ok cheri m ap kite w wi la paske w konnen m pral nan reyinyon legliz lan. N ap pale pita? Anben ok pa gen pwoblèm. Ok love babay. Chè kòman la? M la wi. Oh! Chè sa m ka fè w? Poukisa w di sa Pras? Oh, m remake depi depi m rantre la w ap ban m atitid poukisa? Mwen menm k ap ba w atitid la Pras? Ou kwè se pawòl Bondye m ap li? Depi m rantre la m wè w konplètman chanje. M wè jan m te kite w la e pa konsa m jwenn ou. So, ou kwè se ta movèzespri w ki te rantre anndan la cheri nan mitan nou la? Humm! M gen enpresyon w gon movèzespri vre wi non. Kòman m gen movèzespri a? Cheri si m fè yon bagay mari w mwen ye, ou fèt pou di m sa. Ou pa bezwen ap ban m atitid kòmsi w ap vin viv an ipokrizi avè m, ou konprann, epi w la kòmsi ou pa la. Pas, ban m trankilite m pou m ka li Bib la silvouplè. Bon, pa pas, jan bagay la ye la, ou pa anvi priye ansanm avè m aswè a? Hum, ou mèt priye m a veye. Ou mèt priye w a veye, men se pou nou de pou nou priye ansanm pou nou dòmi. Oh, apa w ban m do? Se pa marye nou marye ou ban m do? M kouche w kouche pou w ban m do? Se vye pou w ban m do a la mwen ban anbago? Hey, boubou. Pas, m bezwen lapè wi avèk Sentespri. Jezi nan kisa m pran la ankò la? Waw se marye se lakay mwen nan madanm mwen Bondye. Lapè Bondye avè w pas. Lapè Bondye avè w ma sè, kòman nou ye? Kote Jay? E, m fèk ba l yon ti siwo la. E l ap fè yon ti dòmi kounye a. Pa leve l non, pa leve l. Pa bezwen leve l. Kite l dòmi. Madan Pas, m ap poze w yon kesyon. M pa konprann, depi yon mwa la wap vire monte anndan kay la, banm atitid, ou pa fè manje pou mwen, ou pa fè anyen pou mwen, e m pa menm bezwen diw si m ta gon ti rèv m fè nan nwit a inè di maten pou ta banm eksplikasyon. Ebyen pas, fason wap viv, mòd de vi ke wap mennen ki koz ke m chanje. Pas, ou menm ki vin konsa jan w ye la a, depi lè m renmen avè w, m marye avè w, m pa janm retwouve w nan eta sa non. Pa bliye pas, Bondye nou an nan syèl la, lap gade tout sa nap fè sou tè a wi. E sa marye ak pwotestan? Nou kite satan rantre poul kraze fwaye a? Si yon bagay pase olye w vin dim sa, alò pito anndan kay la mache avèm banm atitid, pa fè manje ban mwen, pa banm sèvis, pa fè anyen. Fè lajounen m tounen lannwit, fè lannwit mwen tounen lajounen, lannwit m pa ka dòmi. A se konsa w ye la a? M pa t panse sa pou ou. Ke laverite m pa t janm panse sa. M pa t janm panse yon moun tankou w ta kite peyi etranje vire w konsa. Lè w te Ayiti, ou te konn viv avè m byen pwòp. Si gon pwoblèm ki pase mwen menm avè w, ou konn rele m pou w di m cheri, men yon pwoblèm ki pase. Pas, m konnen antanke yon sèvant Bondye, fason m ap viv la, m konnen l pa bon pou yon madanm viv avèk mari l. Men pas, m pa kapab ankò. M pa ka pran sa nan men w ankò pas. M pa kapab. Ou konn sa fè w vin pa ka tolere m? Ou gen twòp zanmi limena. Ou gen twòp zanmi grenn sek. Aww se pretèks sa wap pran, se pretèks sa wap pran pas. Men ou menm antanke yon sèvitè Bondye, mòd de vi sa wap mennen an, li pa mòd de vi pou ta mennen. Ou vle m di w yon bagay pas, m gen enpresyon se peche w, se peche w ki koz ti pitit la ap soufri anndan kay la la. Peche! Ah! P E C H E aksan egi peche, m pa renmen rele Jacques men si na pa rele peche! M gen nosyon peche a se a pa kouri. Manmi, pran linèt mwen an mwen anndan, silteplè. Ok. Hello Marenn Marenn mwen sorry pou mesaj sa m te kite sou telefòn ou an men marenn m pat ka pa rele w non ah Marenn ou konnen yon bagay ki gen 8 an pase marenn pou pas ap pale avè m pou pas gen kouraj pou l repete m pou l di m ke se mwen menm k ap viv nan peche marenn. Marenn jan w tande a marenn m sezi wi. M pa t atann pas t ap repete m yon bagay konsa non. M pa kache di w marenn m fè nuit lan m pa dòmi marenn sa fè m mal m pa t atann sa nan men pas. Non m pa t atann sa nan men pas marenn. M pa t panse pas t ap janm repete m yon bagay konsa. Oh marenn. Pou soufri m te soufri pou bagay sa pou pas gen kouraj pou l repete m sa marenn. Marenn pas se lòt fi l genyen wi. Pas gon fi l ansanm avè l wi. Marenn se bagay mwen konnen de bòn sous wi. Mwen konnen de bòn sous marenn. Marenn m pa janm di l anyen paske lè m vle pale sa ansanm avèk li, li se kòmsi l inyore sa marenn pou li menm kòmsi Marenn, m pa gen anyen pou m di pas, m pa gen anyen pou m di l paske li panse se manti m ap fè marenn. Non. Marenn, m pa ka ba w manti. Marenn, se yon sè nan legliz la ki di m sa. Se yon sè nan legliz la ki di m sa, marenn. Non, marenn, m pa ka ba w manti. Moun nan ki di m sa, se wè l wè l marenn, li pa ka ban m manti marenn. E vrèman vre, marenn pas genyen fi a vre, pas genyen l marenn. Ah marenn, pa kache di w marenn m ap soufri. M ap soufri marenn, m ap soufri. M ap soufri, imajine w gade jan ti pitit la malad la. M ap soufri a yon timoun epi marenn m ap soufri nan kè m tou. Oh non, m pa t atann sa marenn, m pa t atann sa. Non m pa al nan jèn, l al nan jèn pou kont li. Mwen m pa gen kouraj, mwen sensèman m pa kache di w, menm lapriyè m pa ka lapriyè, paske m santi jan m ap viv la la, jan m ap viv la la marenn, m pa ka bay Bondye manti, pou bay manti se tèt mwen m ap bay manti, mwen ka fè sanblan tout va bien. Wi, se jan w tande a wi. Jan w tande a wi. An pas mwen an. Kouman w ye la? M la wi. Enben ok marenn m a rele w. M a rele w pita marenn. Enben ok bye. An pas, cheri, depi m nan legliz la m ap panse, sa boulvèse m anpil. E m pa t ka tann pou m vin la, pou m vin mande w padon. Donk m reyalize ke lè m t ap pale avè w yè, epi m te di bagay peche a, yon bagay fin pase, m te dwe fini avè l. M pa t dwe tounen sou li ankò. Donk wa eskize m, m mande w padon paske m te repete sa m te repete yè a. Donk padone m pou sa. Humm pito l te fasil konsa pas chak fwa w fin blese kè m epi ou toujou vin mande padon epi kòmsi tout va bien. Se toujou konsa. Se toujou konsa pas. Bon, m pa konnen kisa kisa pou m fè ankò paske se lapè n ap chèche. Bon pas, si pa gen lapè nan kè, kòman pou fè gen lapè nan tèt? Ou konnen sa dyab la bezwen? Dyab la renmen sa. Lè nou lakay nou pa gen lapè. E ou konnen il suffit ke nou pa gen lapè, m ap di w yon bagay sensèman, madan pas, m ap di w sa. Depi w wè yon fwaye, de moun marye ansanm, tout lajounen y ap goumen, yo pa gen dwa janm fè pwogrè. Humm depi wap pale pas ou toujou ap pale de satan ebyen m gen enpresyon satan se nan ou li ye pas. Non dyab la ap sèvi avèw. Ou poko janm fini a bagay sa toujou? Ou poko janm fin avèl toujou? Jiskilè wap fin ak sa? Jiskilè wap fin avèl? M mande w padon ou pa dakò. Sa w vle m fè? M mande w padon se lapè m bezwen cheri lapè. Ou pa wè w rete la maten an ou pa al legliz? Ou pa wè w rete la maten an ou pa al legliz? Dyab la fè w rete, dyab la mare w pou w pa al legliz. Nan eta m ye la pas ou wè m te ka al legliz maten an? Yè swa m pase nwit lan m pa dòmi wi pas. Ou wè m te ka leve maten m t al legliz? Menm lè m te bezwen lapriyè a vre pas, men m pa ka bay tèt mwen manti sa. Non m pa ka bay tèt mwen manti paske se tèt mwen m ap bay manti. Bon m pa ka al legliz men priye m pa ka priye menm lè ti pitit la malad vre. M bezwen lapriyè pou li vre men m pa kapab pas. Okontrè kote pou jwenn gerizon? E pa lakay Bondye pou jwenn gerizon. Lè yon kretyen malad, lè yon kretyen kèlkeswa pwoblèm ke l genyen, se sa k fè Bib la di, Venez à moi vous tous qui êtes fatigués et chargés, wi, je vous donnerai du repos. Ou pa ka konprann se dyab la k ap fè yon travay pou l kraze fwaye a epi kraze ministè a tout bagay. Ou pa konprann sa? Ou pa konprann? E si w ta ale nan Jenèz pou w ta wè de la kreyasyon Kòman satan te rantre nan Èv, ou tap konprann sa kap pase la. E pa manti vre non pas men nan moman an la gèlè se Adan k peche se pa Èv kap peche se Adan kap peche la nan moman an satan antre nan Adan tou non satan antre nan Adan tou wi pas. Men map kontinye priye paske lapriyè lapriyè pa gen pòt li pa li pa ouvè map kontinye priye but ankò yon fwa m mande w padon pou sak pase a. Silvouplè padone m. Padone m fè m gras. Kekekekekeke Kekekeke Ke Keke. Èzili Dantò, Dènye fwa m te vin la, sa grann Bridjit mwen te jwenn. Mwen pa di ke sa grann Bridjit fè a pa bon. Men, Ou konnen ke se ou menm ki fanm chach mwen. Ou se moun ki fè m kite legliz, si w ap gade nan tèt kabann mwen, se imaj ou ki bò tèt kabann mwen. Pitit gason w gen pwoblèm, mwen vini pou ban m solisyon a pwoblèm mwen. Kekekekekeke. Bon, se yon kesyon de madan pastè k ap chakaje m. Li ban m pwoblèm maten e lanwi. Li pran pitit mwen, epi l ap manipile m. Kekekekekeke Kekekekekeke. M konnen tout solisyon pwoblèm yo, se nan men w m ka jwenn li. Se youn nan rezon fè m retounen pou ban m solisyon a madan pastè. Madan pastè se moun legliz. Men, pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon. Si w ti lò, ou antò. Madan pastè antò, li fè m di tò, li pran pitit mwen. Keke, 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 ke, keke, keke, keke. Voye m ale chaje. Wi. Keke, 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 keke. Wi, m konnen ke anvan mwen al dòmi, m ap trase balèn mwen, m ap site non madan pastè, e avèk sa m konnen m ap jwenn yon solisyon avèk pwoblèm madan pastè ap ban mwen yo. Keke, keke. Sè Melissa, mèsi anpil wi, manje a trè gou wi. Sa pa anyen. Pou sa w fè pou mwen, sa legliz fè pou mwen, yon ti manje. M gen lontan m pa pran yon ti manje konsa non. Konprann, depi lè madanm nan ap fè degoutan, konprann, l ap ban m move jan, l ap ban m atitid. M pa pran yon ti manje konsa, l te konn fè yo, l vin rete l pa fè yo ankò. Konprann, m di Bondye mèsi dèske l te kapab pèmèt ke w prepare ti manje sa pou mwen. Ou konnen, nou menm fi e konsa nou ye. Li ka gon pwoblèm k ap trakase li poko ka vin sou do pye w sou sa. Bon, bon, menm lè w ta gen pwoblèm k ap trakase w, men w gen rezon pou w ap bay mari w anba kou w pa fè manje ba li, ou konprann, e mari w li ye. Ou ka fache a moun nan, ou ka fache avè m, pa gen pwoblèm, men fache avè m pou w pa fè manje pou mwen, sa pa bon. Paske lè w pa fè manje pou mwen, kote w voye m? Kote w voye m al manje? E menm jan mwen menm pou m fache avè w, epi kounye a menm m pa met lajan sou tab la, m pa ba w kòb, m ka fache avè w, men fò m ba w kòb. Paske se yon devwa li ye pou m ba w kòb, se yon devwa li ye pou madanm nan fè manje pou mwen. Bon, si m pa t gen yon la pou te fè ti moso manje sa pou mwen, san enterè, kisa m t ap fè? Pas manje a pa yon pwoblèm. M di w sa, sa se pa anyen. Men, menm jan madanm ou konn ban m ti konsèy, m panse mwen menm tou m ka rele l, m ka ba l yon ti konsèy. Men m gen kèlke jou la m ap rele l, li pa pran kòl mwen. Bon, se yon moun se konsa l ye. Se yon moun ki trè dwòl, li gen lè l. M konprann li gen lè l. Se yon moun ki trè dwòl. M ap priye Bondye pou Bondye chanje bagay la. Paske gen de pwoblèm ou ladan l, se sèl Bondye ki ka mete w deyò. Sèl Bondye ki ka delivre w. Nou swete Bondye ranje bagay la le pli vit ke posib. Ebyen, m prale wi la. Oh, Paz, m te bliye di w afè travay la. Jan w te di m nan, mesye a annik mennen m bay blan epi m kòmanse travay wi, menm jou an wi. Ou son moun Bondye pral avè w lwen. Bondye ap beni w anpil. M santi sa wi, Bondye pral beni w anpil, Bondye ap fè anpil bagay, anpil moun pral sezi wè w. Anpil moun pral sezi wè w. Ret lakay Bondye. Ma kòmè mennen, mennen, men machin nan la, men machin nan la. M wè machin nan vre wi ma kòmè. Men pas pati m se pa nan kay sè Melissa. M di w chak jou machin pas la la. Chak jou machin li an la wi. M wè machin li an la de zye pa m chak jou. Mezanmi ma kòmè. Pas ki ta gen kouraj pou l lage kò l nan adiltè. Bondye. Ma kòmè m te pale w deja. M te di w sa. Kisa k pral fè w kwè ankò la? Kisa k pral fè w kwè? Ebyen ma kòmè ann ale non. Pou yo pa wè nou nan machin nan. Ou pa konn machin nan. Machin sa se nan men yon zanmi m wi sot Nouyòk m mete l la. M vin kanpe la yo pap wè non epi vit machin nan fimen kòman y ap fè nou yo pap konnen si e nou k nan machin nan. Yo pap ka konnen e nou k nan machin nan. E pou nou wè e pou w wè pask menm a de je pa w lè m t ap di w pou w ka kwè sa m t ap di w la. E pou w wè l. E tou, kòm ou konnen kounye a m kòmanse travay, m ap kòmanse beni legliz tou. Ou di yon bagay anpil moun pa di non. Anpil moun pa di. Se bèl bagay wi. Lòske Bondye beni w, Bondye ba w travay. Li te mèt li ba w 2 jou. Li mèt ba w 3 jou. Epi sa Bondye ba ou a, ou ba l pa l la ladan l. Paske se konsa pou travay Bondye avanse. Se konsa pou travay Bondye pwogrese. Lè yon moun vin legliz, li bay dim, li pa bay li pou pastè a. Li bay li pou èv, pou travay Bondye, pou levanjil ka preche. Ou konprann? Pou plis moun kapab vini a la konvèsyon. E se sa ki enpòtan. Tout moun ki bay dim yo legliz, y ap beni. E moun ki bay dim pa janm pòv. Sa se bagay m konnen, m fè eksperyans lan. Depi w ap bay dim ou, ou pa menm pa janm pòv. Se gade w ap gade, w ap wè w gen kay, ou gen machin, ou gen tout bagay. Epi gen moun k ap di maji w fè. Ou konn moun k ap di maji w fè yo? Pifò moun ki vin legliz yo pa janm bay dim yo. Paske yo toujou panse yo di w, o se pastè m ap vin fè rich. E pa sa, ou pa vin fè pastè rich. Ou bay dim paske se yon devwa. Paske lè pèp Izrayèl t ap kite Ejip, m konnen ou li Egzòd. Lè pèp Izrayèl la ap kite Ejip, Bondye te mande Izrayèl pou Izrayèl ba li dim. Èske w konprann sa m di la? Se sa k fè nou gen devwa pou nou bay dim nou pou travay Bondye kapab pwogrese. Bondye ap beni w anpil. M gen bezwen ti w ale lwen. Bondye pale lwen avè w tande. Ban m ale non. Bondye beni w. Men yo makomè, men yo. Oh! Men yo. Ok. Oh! Men, m te di w. M te di w. Makomè, ale, makomè. M te di w. Ale. Makomè, start machin nan, ale. M te di w sa. Ou pa t kwè m, men ou wè l a de zye w kounye a, ou wè l a de zye w. Kounye a ou resi kwè. Ou konprann? Depi w nan batay la, m p ap pèdi sa. Yeah, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok, alright. Ok, bye bye. Ok. Mezanmi monchè, oh pitit mwen malad, jan l malad la la. Pou wè nou gen kouraj, pou wè nou ap twonpe m konsa Bondye. Poukisa? Kisa m fè w ap peye papa? Men, jodi a m byen bon, pa vre? Madan Pas, tanpri, tanpri, ban m tèt mwen, ban m tèt mwen, m gen twòp bagay nan lespri m. Oh! Pas ou menm k ap preche kont adiltè wi. W ap preche kont adiltè pas epi pou w ap viv ladan l. Sa vle di ke m ap preche kont adiltè, sa vle di m nan adiltè a? Oh! Pas! M te wè lè w ap soti kay Melissa a wi. M te wè lè w ap bo avè l la wi pas. Kilè konnen m pa t wè w? M te wè w wi pas. Non, tann mwen la. Tann mwen la. Ou te wè m pa soti kay Melissa a? Pas! Ou genlè konnen pas. M pa konnen si w nan bagay avèk Melissa. Melissa pran pòz l ap mache legliz, li pran pòz li konvèti, l ap priye Bondye, poutan se dèyè mari moun li ye. Etènèl. M konnen wi pas. Letènèl. Kòm Jezi te di, Père, pardonne-leur, car ils ne savent pas ce qu'ils font. Jodi a, m p ap di Père, pardonne-leur, parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils font. M ap di de préférence, Père, pardonne ma femme, parce qu'elle ne sait pas ce qu'elle fait. Pas, m gen enpresyon vèsè sa se pou ou l ye pas. Vèsè sa se pou ou l ye, paske se ou k pa konn sa w fè nan moman an la. M gen enpresyon w pèdi, ou pèdi chemen Bondye pas. Men pas jodi a m ap, m ap bay verite a pas. M te wè lè w ap soti kay Melissa a. Makomè m te toujou ap di m, men jodi a pas m te wè lè w ap bo avè l la. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl, absè a pete. Absè a pete? Oh wi fò absè a ta pete. Paske sa m ap andire a la pas m t ap kite kay ou a ba ou wi. M t ap kite kay ou a. Paske m a yon timoun ki malad konsa nan men m pas. Epi pou gen kouraj pou ap banboche deyò a. Pou gen kouraj pas pou ap banboche deyò a. Pou yon timoun malad nan men m konsa pas ou mechan. Cheri, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay, m pa konnen pou tout moun non. Paske gen anpil medam deyò a vre k ap mache pran mari moun. Men, ou wè Melissa? Jusqu'à preuve du contraire, Melissa est une servante de Dieu. Pas, ou gen kouraj w ap plede? Ou gen kouraj w ap plede pas di w pa nan bagay avèk Melissa? Depi w konn kiyès moun ou ye, tout lòt moun te mèt gade w kòm yon pil fatra. Men depi w wè tèt ou kòm yon boul dyaman, se yon boul dyaman w ap toujou rete. Sa vle di m konn kiyès moun mwen ye. M gen valè devan zye Bondye. Sa vle di sa w ap di yo pa ka entimide m. Men youn nan bagay m konnen, yon jou kou jounen jodi a, makomè gen pou l repanti wi. Oh! Sa fè gen anpil fwaye k ap kraze legliz yo konsa. Se yon seri de moun legliz, olye yo pran bouch yo ak lang yo pou yo bay Bondye glwa, pou yo louwe Bondye, se tripotay y ap fè. Se tripotay y ap fè. Ou konnen moun sa yo, youn nan bagay m konnen, gen anpil ladan yo lè yo mouri, y ap kite yon sèkèy pou nanm yo, yon sèkèy pou bouch yo. Ke la verite. Paske m pa kwè yon moun, mwen menm panse lè makomè te rantre nan fwaye m nan, li te rantre kòm yon benediksyon. Aprè se kòm yon malediksyon l rantre nan fwaye a pou l te vin kraze. Se li menm dyab la itilize pou vin kraze fwaye a. Cheri, an nou bay tout parapli sa yo vag. Ou wè, Dji bezwen yon espesyalis. Li bezwen yon espesyalis. Ou te rele doktè Dji a? M te rele doktè a pou li. Yo t banm randevou demen si Dye ve. Ou konprann? An nou bay tout pale. An nou kite moun sa yo, gade banm di byen. Bèl madanm mwen sa, m pap pèdi l pou moun. Ok? Se pa vre? Pa vrèman man. Ya nèg la monchè. Konnen bon, m chita la m poze m lakay mwen la, bò divan m la. Monchè m genlè gon moun ki vin kote m nan m ap rele w bak. Sèvitè Bondye kòman w ye? O pastè Reno kòman w ye? M trè byen wi, ak Jezi tou va byen. Ki van k mennen w bò isi a? Bon, ou konnen, depi se sèvitè Bondye w ye, ou bezwen, donk Letènèl ap gide w pou l mennen w egzakteman kote w bezwen an. E dabitid, m abitye pase la wi, men ou konnen, e lè m pase la m konn wè w la, e m pa t bezwen, m pa t rantre. Donk kounya m bezwen. M oblije rantre kanmenm, ou konn bagay yo. Lè w di ke ou bezwen, nan ki sans ou di sa? Ou konnen, apre tout bagay ki fin pase, ou konnen tout sa k te pase ant mwen menm, ou menm avèk madanm mwen. Ou konn ti pitit la k te fèt la. Donk, te gen yon diskisyon ant mwen menm e ou menm, kiyès ki papa l, e kiyès ki pa papa l. Donk, m vin reyalize pitit la malad kounye a. Donk, m ale kay doktè. Yo mande pou m ba l san. Mwen menm, m pa ka ba l san. Si m pa ka ba l san, donk se ou menm sèlman ki ka ba l san. Donk, e sa k fè m vin kote w la. Olye pou m kite pitit la mouri, ou konprann, m oblije vin devan w pou m wè èske w kapab bay pitit la san pou mwen. Pastè Reno, ou bliye jan w te maltrete m, jan w te imilye m. Ou flank mwen deyò lakay ou tankou chyen wi. Eddy, m ap di w yon bagay. Le passé c'est le passé. M ka konprann nan moman m t ap pale avè w la, m te fè yon eksè de langaj. M te yon ti jan pale mal avè w. E m mande w padon pou sa. E jounen jodi a se yon lòt bagay. Ou konprann? Alò m pa konnen, e ou menm, èske ou toujou nan menm ka avè m? Paske si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Donk nou dwe aji yon lòt jan. Donk mwen menm m panse ke lè yon moun fè yon bagay, m mande w padon, m mande w eskiz, m panse w kapab padone m. Epi an nou ede pitit la pou nou pa kite l mouri. Reno, pou nou pa al twò lwen, ou wè tout sa w ap di m la, pa gen anyen m ap soudmèt avè l. Yon sèl bagay, di madanm ou pou vin kote m. Epi se tou, nou pa bezwen al nan diskite, nou pa bezwen al nan ale lwen de sa. An nou koupe, an nou koupe konvèsasyon kout. Di madanm ou pou vin kote m. Mèsi kanmenm se yon pòt ke w ouvri. Donk m ap kite madanm mwen vin pale avè w. Petèt li kapab touche kò w plis e konsa timoun nan kapab bagay. Byen mèsi bokou sèvitè. Bondye beni w. M ba w lamen wi. Pa gen pwoblèm. Ki konn demare, kote m mare a sèl ou ka mete m deyo. Papa, dyab rasyal dèyè mwen. Papa, lavi mwen toumante vre. Papa, non konn delivre. Kote m mare a sèl ou ka mete m deyo. Papa, fwaye m an danje vre. Papa, mwen pa ka fè pitit non. Madanm, m pa konn kote maladi sa soti li tonbe sou ti pitit la. Kounye a pou se san y ap mande pou ti pitit la. Makomè pa m nan, se Bondye nou gen, Bondye n ap sèvi. Se Bondye ki gen solisyon tout pwoblèm. Lage pwoblèm yo nan men Bondye, epi l ap rezoud yo, paske pa gen anyen ke nou ka fè pou kont nou. Epi nou lage bagay yo bay Bondye, paske Bondye di tout fado nou pa ka pote yo, nou pa ka pran yo kont nou. Franchman makomè m pa konn sa pou m fè. Makomè m priye maten midi swa makomè. M pap di m bouke priye non men makomè humm. M konnen sa, m konnen, m konnen pwoblèm yo, m konn doulè yo. N ap rete nan lapriyè, pa gen anyen ke nou ka fè. Se nan lapriyè pou nou rete, n ap rete nan lapriyè, paske li kle a. Bon, Bondye pa konn kite pitit pèdi batay. Ou pas. Salut, Nao. Kòman w ye, ma chérie? Kòman jounen an pase? Mwen trè byen. M te gentan sot lopital la wi maten an la. Ok, ok. Pa gen pwoblèm non. Oh, Claudia, kòman w ye la? Trè byen, gras a Dye pastè Reno. Ou pa sa, yo pa rele m sè Claudia ankò? Non, fò m di w sa san ipokrizi. Ou pa fè bagay pou m rele w sè Claudia non. Se Claudia sèlman mwen ka rele w wi. Ou konn poukisa m ap di w sa sensèman. E ban m eseye di w sa. E Claudia, m konnen ou se manm legliz la. M toujou ap fè etid. Gon vèsè, m toujou ban nou l e m ban nou eksplikasyon l. Epit Jak chapit premye, vèsè 19, ki di ke tout òm swa pwonp a ekoute, lan a pale. M toujou di nou, Bondye ban nou de zòrèy, li ban nou sèl bouch. Sa vle di si Bondye ban nou de zòrèy, Bondye pa sòt. Lè Bondye ba w de zòrèy la, li ba w de zòrèy la pou tande plis e pou pale mwens. Men m reyalize ke nou pale plis epi nou tande mwens. Sa m di a, se mwen ki te rele w, ki te mete w chita, m te di w ke m avèk Melissa? Ki fè w rele madanm ou di l ak Melissa? Kote w jwenn ak koze sa, sè Claudia? Kote w jwenn ak koze sa? Poukisa nou menm pwotestan? Poukisa lè nou vin legliz nou pa chanje? Lè moun konvèti, ou konvèti nèt, se pou bouch ou konvèti. Lang ou konvèti. Lang ou pa fèt pou l pi long pase kò w. Li pa fèt pou l pi long pase kò w. Poukisa w ap pede bay, w ap vin di madanm mwen ba madanm mwen koze, kounya mete fwaye m tèt anba. Poukisa w met fwaye m tèt anba, sè Claudia? Poukisa w met fwaye m tèt anba? M ta renmen konnen poukisa w met fwaye m tèt anba, sè Claudia? Pastè Reno, m pa t vin la pou sa, ok? Bondye beni w, se pase. Se pou n aprann kite lang nonm. Non, se pou sa kite lang nonm, aprè sa nèg la tounen lakay ou. E pou n kite lang nonm. Se pou kite lang nonm, paske se sa, paske se sa ou, paske se sa ou bay pwoblèm. Se pwotestan sa k ap bay pwoblèm. Ki anpeche moun vin avèk madanm yo ak mari. Kòman w ye la Gèta? M trè byen gras a Dye frè di ou menm. Gèta sa w vin chache la? Ou kwè se reve m ap reve oubyen je klè? Bon, kòm pas te di w te di ke se mwen menm ki vin kote w donk m vin kote w m wè si w pral bay ti pitit la san pou mwen. Hum! Gèda, ale imilyasyon ou ban mwen bò restoran an. Ou tèlman imilye m, m rantre nan restoran, mwen te vrèman grangou. M achte yon manje pou m manje, m bliye l. Avèk tout sè pwotestan w ki te bò kote w la, ou menm trete m moun fou. Epi kounye a w bezwen sèvis mwen, ou menm ak tout nèg yo rele Reno a. Frè di, m pa nan pakèt pawòl anpil, se Bondye m ap sèvi. Donk, mwen gen yon timoun ki malad, ki gen konbyen tan kouche lopital. Doktè di m se papa l ki ka ba l san. Donk, mwen vin kote w pou m konnen èske w ka al ba l san pou mwen silvouplè. Oh! Kounye a la, ou konn papa pitit la. Bon, m kwè w te di m se moun fou. Kòman w fè kounye a w vin ou bezwen sèvis mwen pou m ede pitit la? Frè di, nou pa nan pakèt pawòl anpil. Èske w pral ba l san pou mwen silvouplè? Sè Gèda, n ap mache avèk letan kounye a. Tan an chanje. Bagay yo kounye a se kalyanm-panm. Ki vle di, ban m m a ba w. M pa konprann sa w vle di a. M pa gen lajan, frè di. Gèda, m pa frè legliz e m p ap fè lakòlèt ankò. Yon sèl lakòlèt mwen ka fè, se sou ou m ka fè l. Kòmsi, frè Eddy, pou pitit ou malad, pou w al ba l san, ou vle se kouche pou m kouche avè w pou sa? Gèda, timoun nan se pitit ou wi. Ou pa janm tande yo di, pitit, se manman ki gen pitit. Ou byen derespektan, frè Eddy. Enbyen, se pitit ou a degaje w, Bondye fè w te di e pa mwen l ye. Ou tounen ankò, Gèda? Kilè w vin fè san fè? Kilè pou m al bay san? Vandredi si Dye vle. Enben, si se vandredi si Dye vle, n ap fè sa jedi. Ou pa t bay san avan? Gèda, mwen p ap achte chat nan makout. Edi, se Bondye m ap sèvi. Mwen gen pawòl donè. Gèda, ou pa nan sèvant Bondye k ap bay manti. Kwè w konnen m ase byen. Men lèt la epi men adrès lopital la. Jedi si Dye vle. Sonje byen ou di. Lè w fin ba l san. Lè m fin ba l san. M ap vini. Ou wè longè bouch mwen? Gèda, pinga w fè l pi long ke sa. Hum, konnen se piya. Paul eskize m wi men m wè w te rele m pandan m te nan klinik lan, m t ap bay san pou pitit gason m lan. Wi m pa t gen chans pou m pikòp telefòn nan. Wi pitit gason m fè a madan pastè a. Ya pase misye malad anpil, misye pa pòte l byen bon madan pastè oblije vin sou do pye m vin negosye ansanm avèk mwen, ou konn sa m di w. Ha bon, yo toujou di sa Paul, yo di papa pitit a manman pitit pa janm kite. Bon, madan pastè oblije vin negosye ansanm avèk mwen pase Si l pa t vin negosye, m pa t ap fè sa. Ya bon. Mwen menm, Paul, pou di w byen, mwen pa frè Edi ankò. Se Edi k ap pale avèk ou la, m pa la koze bagay legliz radòt. Se lwa m yo ki Bondye m mwen menm. Ah bon, ou konnen. Bon, konn sa k pase? Vandredi, nou gen randevou vandredi menm avèk madan pastè. M ap tchatcha madan pastè. Monchè Paul, m fin bay 100 la, m ap reflechi. Rezon, pas doktè a pike m tout kote. Li pran san nan ponyèt mwen e anba zong mwen. M twouve sa biza. Wi, bon, bon, m konn fè, m konn bay san deja, bon, m pa janm wè yon bagay konsa fèt. Li pike m nan ponyèt mwen epi anba zong mwen. M twouve l biza, Paul. Se pa anyen, bon, pa gen pwoblèm. Bon, Paul, sa k pase la, m ap vire lakay la la, m gon plizyè aktivite m ap antreprann, enben, n a tande pita. Dakò? Enben, oke, pòte w byen, zanmi m. Alright, Paul. Se kiyès? Sè Melissa. Oh, sè pa mwen. Oh, sè Melissa. Kòman w ye, madan Paz? Kòman w ye, sè pa mwen? Ah, sa fè mal, e ou menm? Ebyen, wi, ak Jezi. Ok. Pas pa la? Non, li pa la, non. Oh. Bon, sè mwen, depi aprè bagay la, nou pa t janm gen chans pou nou pale. M pa konn kòman pou m di w sa, m reyèlman sorry pou sa k te pase a. Madan Paz, kisa k te pase? Bon, ou konnen sè mwen, ou konn de kisa m ap pale a. Paske antanke yon sèvant Bondye, m pa t sipoze al koute sa moun ap di m pou m te gen dout de mari m, pou m t al kenbe w sou kè m. Ah, Madan Paz, sa e bagay ki te le pase, men sa te gen dwa rive nenpòt moun. Menm mwen menm tou sa te gen dwa rive m. Ou gen yon moun k ap vin pote vye pawòl ba w ap chouchou nan tou zòrèy ou. Jalouzi te ka menm monte m tou, m te ka fè pi mal menm. Non, sè mwen, m blame tèt mwen paske antanke yon sèvant Bondye, m pa t sipoze al gen dout de mari m. E pou koneksyon ke m gen avèk lesyèl, m pa t sipoze tonbe nan sitiyasyon sa a sè pa m. Ah, yeah, sa w di a, m ka konprann sa, men gen de moun, Madan Paz, k ap mache legliz. M pa konn poukisa. Si se plas y ap fè pou ougan oubyen pou manbo m pa konprann. Lang yo pa janm ret atè. Ou mèt di sa fò wi sè mwen. Kanta pou sè Claudia sa a, lè m te tande sa l te di an, li te fè m mal anpil, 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 anpil. Konsèy m ta genyen pou m bay sè Claudia, pou l ta pran pye Bondye o serye, pou l konvèti tout bon. Antouka Malpas, sa se bagay ki te pase. Se Jim m vin wè la, kòman l ye? Frè Roger di m li egzeyate. Oh wi, gras a Dye. Oh li manje, li jwe. Konnen Bondye pa t ap kite pitit la soufri tout tan sa. Gad al wè li non. Vini ma Wi, vini sè mwen. Hey, papi. Hi G, how you doing? Good. You feeling better? Yes. You look better. Yes. Ah, sè m, m pa kache di w, lè ti pitit la te malad la, m pa t ka viv non. Oh sè m, ou pa konn priye m t ap priye non pou pitit sa. M mache nan jèn maten midi pou G. Nou konnen, nou konnen sè m. Nou konnen legliz priye anpil, nou konnen. Baz, pawòl fi a fi. On pitit pa pitit non. Fòk ou degaje w la pou bay pas on dezyèm pitit wi. Ah sè mwen, toutan pas ap di m sa, men nou poko pare, nou poko pare pou sa sè mwen. Fò w degaje w bay pas on lòt ti pitit. Ebyen, nan men Bondye, e Bondye k bay. Men m di Bondye m poko pare pou sa. Anfen, ou konnen, m p ap rete non, ou konnen m pral fè on ti repoze, m pral travay pita. M te vin wè G. M byen kontan l ap fè mye. Ebyen ok, mèsi pou vizit la sè mwen. N ap kontinye priye. Ebyen ok, nou p ap neglije sa non. Non, non, non. Bye G. Bye. Get better, okay? Okay. Bye, sweetheart. Sa tenten mesye. Kwè fanm sa banm poto. Depi maten m chita la inè, dezè, twazè, katrè. Manmzèl pa janm parèt. E li di m konsa, moun levanjil yo pa konn bay manti. Ann gade m wè. Bon, m tann yon moun nan pòt la. M ta swete manmzèl. Bon, ou mèt chita cheri. Talè m chita m ap fè refleksyon, m di bon, madanm mwen ban m manti. Paske lè m gade l inè, dezè, twazè m pako janm wè w. Humm. M pa ta ka ba w manti frè Edy. M s on moun ki gen mo donè. M te gentan konnen w ap tounen wi. Paske depi anakanda a pase yon kote, keswa kote l fwape a fò moun nan retounen vin pran l ankò. Men Dada ou pa bezwen anyen pou bwè cheri? Non mèsi. M pa swaf. M konnen w renmen ti diven w anpil, m gon ti diven la, w ap pran ti diven? Humm. No. Mèsi. M vle fè l tèt klè. Ay, e sa k fè m renmen w la, ou vle fè bagay la avèk tout konsantman w. Yeah. Paske dènyè fwa m te fè l la, m te gen yon dout ki te dire m anpil tan. Donk m vle tèt mwen klè jodi a. Men cheri, depi maten la, m byen manje, m byen bwè la, m ap tann madanm mwen. Edy, m gon bagay m anvi mande w. Dènyè fwa, lè w di ke nou te kouche ansanm nan, kòman w te santi w apre sa? M santi m dous. Hum. Hum. Ebyen, frè Edy avan nou kòmanse, m gen yon lèt, paske m konnen w li anglè trè byen, donk m ta renmen w li l pou mwen. Poko, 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 poko. Ki sòt de lèt? Ki sòt de lèt? Ki sòt de lèt w ap pale? Li l pou mwen, frè Edy. Oh! San m pa match avèk pitit pa m? E sa se dezyèm nan, frè Edy. Sa se DNA. E ke m te mande pou yo te fè. Ki kote w jwenn radòt sa a? Sa vle di, pitit la pa pitit mwen? Donk frè Edy kounye an, dout ke m te genyen ki te konn ap manje m anndan kè m nan. M pase 8 an ke m pa janm api vre anndan kè m. Paske antanke yon sèvant Bondye, m te santi m peche. Men kounye a, Bondye delivre m. Li ouvri zye m. Dout ke m te gen an, li retire l. Donk frè Edy kounye a, wa kite mwen menm avèk mari m ak pitit mwen trankil. E, m te toujou gen yon dout. Paske, lè w te di nou te kouche ansanm, m te toujou ap poze tèt mwen kesyon, kòman m fè ansent pou ou? Paske m konnen m te an pèdisyon depi Ayiti pou mari m. M te toujou gen yon san k ap koule sou mwen. Kòman w te fè kouche ansanm avè m? Men, piske w di ou te fè l, ebyen kounye a Bondye eklèsi l. E w vle m di w yon bagay, frè Edy? Ou wè si w ap pèsiste lavi m. Isi se yon gran peyi l ye. M ap ba w polis wi. M ap ba w polis Edy. Gade tenten. Gade tenten. Gade tenten. Gade tenten. Oh! Ooh! Ou wè moun levanjil sa yo? Si w moun pèsekite yo, se yo k ap anba. Moun yo gen rezon chak jou y ap di beniswa Letènèl. Oh merde. Oh, èske mwen pòt la la? Oh merde. Oh, bonsoir, sè Claudia, kòman w ye? Bonswa pastè kòman w ye? M trè byen wi. M konnen jodi a se fèt fiyèl mwen, timoun yo mande pou yo wè frè yo, m mennen yo vin wè fiyèl mwen. M trè byen. Oh, hey, makomè! Bonswa, makomè, kòman w ye? Mezanmi! Makomè pa m, Sè Melissa, kòman w ye? Ebyen, gras a Dye. Eh, m te jwenn kat la wi, kòman w ye papi? Gade l fin grandi wi. Fin jèn wi. Ah, sè mwen. Bon, m byen kontan m jwenn nou tout reyini la aswè a. Pandan pa sè Melissa. M te gen yon bagay ke m te fè. Satan te itilize m pou m te fè l. E m pa t dwe fè l. Jodi a m vin mande nou padon pou jan ke m wè pastè t ap viv avè w. M te soti pou m te kraze fwaye a. Paske m te jalou kont fwaye a. Paske m pa gen yon moun ki pou viv avè m konsa. E sa k fè m te soti pou m te kraze fwaye w la. M te di w mwen se Melissa t ap bo a pastè e l pa t janm vre. M vin devan w pou m mande nou eskize m, pou m vin mande nou padon pou sa ke m te fè a. Sè Claudia, mwen menm, mwen konvèti avèk tout kè m. M konprann sa Satan te vle fè a. Sè m, Satan twò piti pou l ta divize nou. Paske n ap sèvi yon Bondye gran. Menm lè nou tonbe, nou p ap ret atè a, sè m. Se pase sa ye, le passé est dans le passé, tande sè m. Ann nou bliye sa k te pase a. Fanmi nou ye nan Bondye, nan Jezi Kri. Nou kontan, nou kontan, nou kontan. Ebyen, an nou, kòm lòt moun yo poko rive, ann fete, ann fete happy birthday Gino. Ebyen, an nou koupe kek la pou li. Ok, ok. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, G. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Satan ban m pase, ban m pase kon pwojè devan Bondye. Lè a rive pou m debloke. Ban m pase, Satan, ban m Satan, ban m pase, Satan, ban m pase mwen kon pwojè devan Bondye. Lè a rive pou m debloke. Ban m pase, Satan, ban m pase. Satan, ban m pase. Lisifè, ban m pase mwen kon pwojè devan Bondye. Lè a rive pou m debloke. Ban m pase mwen kon pwojè devan Bondye. Lè a rive pou m debloke. Mwen kon pwojè devan Bondye. Lè a rive pou m debloke. Ban m pase, Satan, ban m pase. Satan, ban m pase. Ban m pase, Satan, ban m pase. Lisifè, ban m pase mwen kon pwojè devan Bondye. Lè a rive pou m debloke. Ban m pase, Satan, ban m pase. Satan, ban m pase. Ban m pase, Satan, ban m Bon gade, ban m pase mwen kon pwojè devan Bondye. Lè a rive pou m debloke. Ban m pase. Ban m pase, Satan, ban m Masonlòj, ban m pase. Ban m pase, Satan, ban m Bon gade, ban m pase mwen kon pwojè devan Bondye. Lè a rive pou m debloke. Mwen kon pwojè devan Bondye.